Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou kontan wi pou nou rejwenn ou jodi a ankò, pou nou kapab fè yon ti pale. N ap di w mèsi, mèsi anpil paske ou gade videyo nou yo, mèsi paske ou kite yon kòmantè, mèsi paske ou like videyo nou yo, mèsi paske w ap pataje yo avèk pwòch ou pou yo kapab abòne avèk chanèl sa. Yon fason pou w kapab ede nou grandi, pou w kapab ede nou avanse. San ou menm, san sipò w, nou p ap kapab avanse avèk travay ke n ap fè a. Jodi a nou pral fè yon ti pale wi, nou pral fè yon ti pale de Guy Philippe, puiske nou wè l te fè silans, li soti nan silans li. E nou pral fè yon ti pale de sa n konprann, de jan nou wè bagay yo ap fèt. An nou tande Senatè Guy Philippe. Pèp ayisyen, bonswa. M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. M remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese ki nan lopital jodi a la a. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a. Pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè. Fòk yo ka al lekòl. Fòk yo ka manje. Fòk tout moun kab viv avèk dinite, ak tout desans. Nou se yon ti peyi. Men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke nan Ewòp, ke nan Azi, ke nan Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a byento. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou pap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen k nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize, pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Mèsi. Pèp Ayisyen, bonswa. M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. Mwen remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese ki nan lopital jodi a la. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a. Pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè. Fòk yo ka al lekòl. Fòk yo ka manje. Fòk tout moun kab viv avèk dinite, ak tout desans. Nou se yon ti peyi. Men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke nan Ewòp, ke nan Azi, ke nan Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a byento. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou pap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen k nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize, pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Mèsi. Pèp Ayisyen, bonswa. M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. Mwen remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese, ki nan lopital jodi a la. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti. pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a, pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè. Fòk yo ka al lekòl. Fòk yo ka manje. Fòk tout moun kab viv avèk dinite, ak tout desans. Nou se yon ti peyi, men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke n ann Ewòp, ke n ann Azi, ke n ann Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a byento. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou pap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen k nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize. Pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Mèsi. Bon, nou fin tande lidè a ki t ap pale, lidè revolisyon an, Guy Philippe, ansyen senatè Grandans, nou fin tande l ki t ap pale kounye a. E m pral fè nou tande TT ki t ap fè yon analiz sou Arab la, avèk konpòtman l, fason l pale, ki parèt yon ti jan pa fin klè. M pral fè n tande TT wi. TT fè yon bèl analiz sou Arab. M retwouve m ladan l. M pral fè nou tande l. Epi n a di m kisa nou panse nou menm. M ap fin fè nou tande Arab, epi aprè n ap fè yon ti kòmantè. Oke? M fin fè n tande senatè a. M pral fè n tande Arab. Epi jan m di l la, aprè nou fin tande Arab, n ap fè yon ti kòmantè. Paske m on ti jan pa konprann sa k ap fèt yo, m wè bagay yo on ti jan melanje, yonn antre nan lòt. M pa konnen si sa m wè yo se yo menm nou wè tou. N a di m kisa n panse. N a kite yon ti mesaj, yon ti kòmantè, yon fason pou nou di kisa n konprann nan sa k ap fèt yo. Oke? Donk mwen menm, lè m tande Arab, m pa fin konprann. Donk m pa konnen kisa n panse nou menm. N a fè m konnen kisa nou panse. Paske peyi sa, peyi a vrèman difisil. Peyi a difisil anpil. TT konn ap di sa. TT gen rezon. Ayiti a se yon peyi k difisil anpil. Moun pa janm ka konprann kòman peyi sa fonksyone. Malgre w gen anpil tan w ap swiv politik, li difisil pou konprann. Antouka, m pral fè n tande Arab. M di sa isi a deja, si Guy Philippe, Jean Charles Moïse, dayè depi lè m te pwopoze sa yo te fè l, si yo te fè l, se nèg sa yo te devan non mouvman, yo fè l m te kapab di ok m pa gen pwoblèm. Men mouvman k ap fèt la se mouvman nèg ak zam li ye. E si w kwè m manti, avan m ale tout kote, si w kwè m mantò, paske lè m pale n panse, wi, TT, ou pa vle bagay. Tande Arab. Arab kounye a se pòt pawòl li ye. Arab kraze lit la. Arab kraze lit la. Paske nou panse se mwen menm ki pa vle wè bagay nou, apa sa Arab di la. Mesaj Arab la l vle di sa l vle di a. Mesaj Arab la vle di kisa? Pouvwa ki la a, s on chèf gang ki t ap dirije l, gang yo deside wete chèf sa a pou yo mete on lòt chèf gang. Pa gen blag nan sa. E misye di w kèlkeswa moun ki pou vin la a, ke nèg yo aranje yo manche bagay yo nan men yo, paske yo p ap dakò nenpòt nèg vin la a e yo pa nan woulibè. Paske mouvman an gen mèt, se nèg ak zam yo t mèt li. E se sa m te di egzakteman. Se sa m te di nan refleksyon m te fè n ap lapide m nan. S on mouvman gang ki la a, nèg ak zam ki pran pouvwa, se yo t gen kontwòl li. E kèlkeswa moun ki vin la, li oblije chita ak nèg yo. Po y pa kenn nèg k ap rele nan radyo, fè pwopozisyon sesi, pwopozisyon adwat, mantò, mantò, mantò. Pa gen anyen n ka fè la a san aval pou l boukannen, san aval Ti Lapli, san aval Izo. Dayè, Ti Lapli se premye chèf de gang. ki rele dirèkteman Guy Philippe nan yon mesaj. Lè m di rele dirèk la, kòmsi l voye odyo a pou l di Guy Philippe, men kisa w dwe fè si n vle fè batay la. Apre sa, pou l boukannen, frape. Enben, ekoute lasosyete. Tande sa Arab ap di la. Kounye a gen nèg ki pral sa lapide Arab. Verite l ba nou, e li k ap mennen pawòl la. E li di nou sa l konnen. Kot Arab? Pale ekri televize, maten an ki se mèkredi 6 mas la, mwen vin pale avèk pèp ayisyen an. M ap pale avèk militan konsekan anndan peyi a. M ap pale avèk pitit peyi a. Tande wi peyi a. Moun ki vle peyi a vanse. M ap pale ak dyaspora ayisyèn nan. Jodi a, nou wè tout konplo k ap manniganse sou do pèp la. Nou pa t janm jwenn Lavalas ki te di fòk Ariel ale. Nou pa t jwenn OPL ki te mande pou Ariel ale. Nou pa t jwenn ekip Siplis Bozil, SDP mande pou Ariel ale. Anben jodi a, pandan ke tout geto yo reyini, tout baz yo reyini, katye popilè yo reyini, yo di yo pa vle Ariel, Ariel son chèf gang, Ariel son kidnapè, Ariel son asasen, anben yo pa fè 2 bagay, Fanmi Lavalas al chita avèk anbasad amerikèn. SDP nan pou pale avèk anbasad amerikèn. Tout ti gwoup vwayou k ap konsolide pouvwa Ariel yo, yo kouri y al chita avèk anbasad amerikèn pou yo vin pwopoze pèp la yon nouvo gouvèneman. Arab gentan dekouvri konplo a. Nou mande nèg ki gen zam nan men yo, depi se ekip asasen Ariel yo ki ta vini avèk yon nouvo gouvèneman, Bwa kale! Paske DDR. Tounen l ankò Ti John. Enben sa m ap di w. Eske Arab tou rantre Moïse Jean Charles nan ekip asasen Ariel yo? Enben se sa m ap di w. Paske se Moy ki vin a yon pwopozisyon. Enben se li t vin avè l. Bon, m pale sou li, timoun li yo lapide m, kòmsi yo pa konprann, paske m pa konprann bagay sa a. Epi leve nivo a. Se gen yon pakèt moun k ap swiv lidè sa yo, yo pa gen ni lekti ni ekriti. Yo ap ekri, ou pa konprann sa yo ap ekri, yo ap pale, ou pa konprann sa yo ap di. Kèk grenn ki miyò, bon, m pa konprann bagay sa a non mwen menm. Yo la, yo la sou rezo, gen yon pakèt foumi. Nerline gon jan l trete yo, m pa di sa. M gen respè pou yo, men omwen mezanmi gon minimòm. Enben, a, ou pa tande Arab sa l di w la? Se mòy, se nan pwopozisyon mòy la wi. Se 2 videyo Arab fè la endepanm. Li fèk soti youn la, m poko menm pale sou li non. Epi l tou lage sa maten an baw nan vizaj mòy wi. Men moun fou sezi. Arab tou di w la son pouvwa gang ki la. Hein? Se vre gang k ap frape, kounya nou t ap gentan n ap ban m kou, n ap takle mwen, joure m di m betiz. M di w se gang k ap frape. Gang k ap dirije, gang bay koudeta, gang pran pouvwa. Ebyen si w pa nan gang ou pa ka vin nan pouvwa sa t la non. Se yon pouvwa gang li ye monchè. Se koudeta gang li ye. Pa tounen l ankò Ti John pale avè yo arab pou yo tande klè. Nou mande nèg ki gen zam nan men yo, depi se ekip asasen Ariel yo ki ta vini avèk yon nouvo gouvèneman, bwa kale! Paske DDN pou Ariel, Ariel. Demisyon Ariel se wout li se penitansye nasyonal. Dayè pou dayè pa gen prizonye ki evade. Se Ariel ki evade anndan peyi a. Ariel son evade li ye. Pèp la ap chache Ariel. Yo pa ka jwenn Ariel. Jodi a kisa nou di nou menm? Asasen kriminèl sa yo. Mwen map mande si yo panse ke pèp la se kaka. Anben nou pral moutre yo nap sa ki pou fèt la nap fèl nou menm. Paske jodi a. Moun k ap kouri nan katye popilè yo, se nou k ap kouri. Jodi a, e pa André Michel k ap kouri. Se pa Marjorie Michel k ap kouri. Se pa Lavalas k ap kouri. Paske tann dat n ap mande Aristide pou l pale, pou l di pèp la pran lari, dèske l t ap souse nan pouvwa Ariel la, l pa t janm di anyen. Men kounye a, se Aristide k ap reyini tout gang parèy li yo, swadizan ti pati politik, pou al chita avèk anbasad amerikèn. Jodi a, desizyon k ap pran. Nou pa. E sa ap di w, ah mòy misye ap pale men se yon lach li ye. Aristide nan gradyasyon l te ye monchè avan ye. Bon, Arab monchè, bon, kote w ye la nan nèg avèk nèg yo anba la. Bon, gade, ou wè depi avan e nan menm espas la w la. Epi espas la byen sanble yon twalèt wi. Gade byen dèyè misye a pou w wè l byen sanble yon twalèt jan m ap gade seramik yo. Ou konprann sa m di w? Depi avan e la m wè misye fè ti videyo l. Sa di Arab, ou pa ka kòmsi ap lage ba yo konsa papa. Ou konprann? Men sa mòy misye ap pale epi l ap pase chimen kwochi. Èske w konprann? Sa di, misye gentan voye yon gòdè dlo sal sou mòy aprè bagay li vini avèk pwopozisyon l lan la. Paske misye menm li di w se Guy Philippe li vle. Tande non peyi a! Paske lè m pale mwen yo atake. Bon avan yè la m tap pale de Arab m di w ki gentan rive nan baz nèg yo la envolontèman misye fè pati ekip la. Nèg yo lapide m sou rezo la tonbe joure m pou Arab apa yo pral di m yon lòt pawòl jodi a la wi. Bon w pral wè la yo pral sakrifye Arab wi papa tande pou w wè. Pou l pale, pou l di pèp la pran lari, dèske l t ap souse nan pouvwa Ariel la, l pa t janm di anyen. Men kounye a se Aristide k ap reyini tout gang parèy li yo, swadizan di pati politik, pou al chita avèk anbasad amerikèn. Jodi a, desizyon k ap pran. Nou pa nou pa nan anbasad amerikèn. Nou pa nan anbasad Lafrans. Nou pa nan anbasad Kanada. Jodi a, mwen, m wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen. Kote ti blofè, bon m wè non misye, fò m site non ti blofè sa, di li pa site non Moy, se Paul m ap chèche, li konprann. Men menm kreyòl yo pa tande tou, ti fanatik Moy yo. Misye rele Fedner Chéry, li pa pale ak Moïse, li pa kite, ou konprann sa m di w? E gen yon Wood Wood Mix tou. Se sa m di w, timoun mwen yo menm kreyòl yo pa konprann tou wi. Ki lang yo pale o final Nerline? E ou, Nerline e ou, e ou t pi konprann bagay yo. Ki lang yo pale Nerline? E menm kreyòl yo pa fin konprann tou timoun mwen yo. Gade yon pwoblèm mesye. Tounen l ankò e pou yo e Arab. Paske misye di ou pat janm site non Moy. On ti fanatik Moy k anba live. Aristide k ap reyini tout gang parèy li yo, swadizan di pati politik, pou al chita avèk anbasad amerikèn. Jodi a, desizyon k ap pran. Nou pa nou pa nan anbasad amerikèn. Nou pa nan anbasad Lafrans. Nou pa nan anbasad Kanada. Jodi a, mwen, m wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen an. Sèl moun nou rekonèt nou menm, nou rekonèt Guy Philippe. Nou pa rekonèt pèsòn nan moun papye sa k ap siyen an. Tounen l ankò ti John, gon ti fanatik Moy la ki pa tande kreyòl. Ki lang pou m ta pale pou l tande la? Kòman yo di solidarite an anglè? M ta di sa pou li, petèt li ta tande. Non, frè, fanatik Moy yo, m di w, menm kreyòl yo pa konprann byen, paske gon pakèt frè, m swiv yo sou rezo a. Yo pa gen ni lekti ni ekriti. M pa konprann bagay sa menm. Se yon dezòd total wi. Tounen l ankò pou li ti John pou l ka tande sa Arab di a klè, klè. Sa di, li di w Moy, ti papye w ap siyen an, nou pa nan ti papye sa. Nou menm se Guy Philippe nou bezwen la. Rèd, rèd, rèd. Kote l tounen. Jodi a, desizyon k ap pran. Nou pa nou pa nan anbasad amerikèn. Nou pa nan anbasad Lafrans. Nou pa nan anbasad Kanada. Jodi a, Moy! M wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen an. Sèl moun nou rekonèt nou menm, nou rekonèt Guy Philippe. Nou pa rekonèt pèsòn nan bout papye sa k ap siyen an. Tou senpleman, viv ansanm. Viv ansanm! Nou wè, jodi a, chay peyi a repoze sou do nou. Viv ansanm! Se nou menm ki fè tout batay la. Tounen sa ankò ti. Wè, ti pati sa yo m renmen yo paske mwen menm, e ba de frap nèg ap banm sou rezo a la paske yo konnen y ap kore gang mwen m pa nan kore gang. E son mouvman la gang kore gang li ye. Nou klè sou sa. Puiske mwen m pa nan kore gang yo ap lapide m la. Mwen wè si se pa Letènèl, ou konnen mwen m ap priye tou. Paske lè w bezwen fini avè m sou rezo a la, Bondye toujou voye yon bagay pou mwen pou m defann mwen papa. Sa di, se, si w wè se pa Bondye t fè Arab pale maten an konn se Jezikri. Nan vwa bicha. Si w wè se pa Bondye ki fè Arab pale, se Jezikri t fè l pale. Eben tande non. Kiyès ankò ki fè revolisyon arab? Viv ansanm! E sa t fè m di w m klè sou sa wi. Pa gen ankenn nèg la t ka vin dirije san aval Viv ansanm non. Sa di san aval poul boukannen, izo, ti lapli, bougòy etc. Pèsòn, pa gen ankenn nèg la t ka vin pran palè nasyonal san otorizasyon chèf gang yo. Vitelòm, lanmò 100 jou, boutba etc. Se yo kap dirije la. Menm kriminèl kap touye pèp la, kounye a se yo menm ki gen dwa deside pou pèp la. Se yon peyi alanvè. Yon peyi alanvè tout bon, tout bon. Henry Dzaoui Ostin, se yon peyi alanvè tout bon Nerline Valcourt. Menm pèp, menm nèg kriminèl kap touye pèp la. Mwen menm son viktim. Sa di anpil valpa kap kòmante, joure moun, di betiz. Nèg sa yo kidnaping nan bon pou yo. Pandan yo di w OTT, si peyi a pa ranje l pap bon pou ou. Mantò, mantò, mantò. Paske papa w yo kidnape pwòch mwen deja ke m envesti pou libere l. Ou pa konn sa w menm. De 2022 a 2023 mwen patisipe nan 6 ka danlèvman moun pwòch mwen nèg yo kidnape. Sispann. Ki kote w konn pase w tande gang, gang fè revolisyon? Kidnapè, asasen, kriminèl, kadejakè, yo nan revolisyon. Kounye a yo nan mache vòlò bagay moun epi yo di yo ap fè revolisyon. Mantò, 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 mantò. E kèlkeswa nèg la, e sa fè m di w mwen menm, si m te konsiltan oubyen konseye Jean Charles Moïse, m pa t ap kite misye antre tèt li jan l antre l nan mouvman bagay sa la. Paske ou pa ka kòmsi al pwofite de yon bagay ke ou al benefisye de yon bagay ke ou pa menm fè. Ebyen, ou, sa pwouve ke ou se ou t ladan l, sa pwouve ke ou tou fè pati de nèg yo. Paske se nèg ak zam ki fè mouvman an. Nèg yo poko deside. Men pòt pawòl yo kounye a vin di men kiyès yo bezwen. Sa vle di kisa? Sa vle di ke tout kraze brize t fèt la, Arab di w se Guy Philippe ki dèyè l. Se li menm ki pral pran pouvwa l. Kounye a w foure tèt ou plap. Men kounye a y ap pase w nan betiz. On lidè nan dimansyon w, nan tranp ou. Epi w gon ekip timoun sou rezo k pa konprann anyen nan anyen, yo la, mòde moun nan pye. A pa li pawòl la? Pale avè yo Arab. Anbasad Kanada. Jodi a, mwen, m wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen an, sèl moun nou rekonèt nou menm, nou rekonèt Guy Philippe. Nou pa rekonèt pèsòn nan bout papye sa k ap siyen an. Tou senpleman, viv ansanm. Viv ansanm! Nou wè, jodi a, chay peyi a repoze sou do nou. Viv ansanm! Se nou menm ki fè tout batay la. Paske tout sa k t ap fèt nan vil pwovens yo, lè Viv ansanm met pye l atè a, fòs batay la chanje. Jodi a, Babekyou, m ap pale avè w. M pa panse batay ki ap fèt nan lari a e pou Lavalas li ye, e pou SDP non. Paske men yo fè konplo la pou yo vin mete nouvo gouvèneman yo. Men grenn nan mouda nou mesye, kèlkeswa asasen ameriken pwopoze nou la, n a gonfle l ak kout baton. Paske jodi a, batay ki la a, se batay pèp la, pèp souvren an, ki pa kapab ankò, pèp souvren an, ki fin peri anba gang, asasen kriminèl Ariel Henry, anbasad ameriken, Kanada, Lafrans, se yo k met pye sou kou nou. Nou pa nan anbasad. Jodi a, desizyon nou, se pèp ayisyen an, se viv ansanm. Wè pa wè, se nou k ap mete nouvo gouvènman nou. Aprè bagay bout papye k ap siyen an, sèl Guy Philippe nou rekonèt. Nou pa nan bagay kou de kasasyon, nou pa nan bagay. Komisyon 3 manm sa m tande a nou pa ladanl sèl Guy Philippe nou konnen pèp ayisyen an rete soude batay la ap kontinye sou tout fòm. Yo rele m Theriel Thelus toujou fyè. Ok. E sa k fè m pa pran kenn presyon nan men kenn ti blofè isi. M pale sa m konnen, sa m konprann, sa m panse. M pa pale pou m fè lidè w plezi. M pa pale pou m fè w plezi. M pale sa m konnen, sa m konprann, sa m panse kòm Ayisyen. Ou konn sa sa vle di? Arab pote repons ke n t ap chèche a pou nou. Donk sispann lapide m. Yo pral bay Arab ti tap kounye a. Wa pa wè avan yo t ap lapide m pou Arab. Kounye a yo pral ba l ti tap. Se yon peyi difisil, peyi sa a ye m di w Ayiti sa w wè la. E yo pral ba l ti tap ou pa pa. Yo pral ba l ti tap. E pou kou pawòl sa l di a. E gwo pawòl Arab di la wa pa. Ou konprann sa m di w. Bon, nou tande ansyen senatè a, nou tande Arab. Kounye a, ann fon ti pale. Kisa nou konprann de diskou ansyen senatè a e de diskou Arab la? Ansyen senatè a pale de revolisyon pasifik. E l pale ke sa gen anviwon 3 mwa depi ke mouvman an lanse. Pou sa m sonje, m sonje avan 7 fevriye te gen anpil mouvman nan peyi a kote ke moun te pran lari nan anpil zòn e nan komin, seksyon kominal, nan gran vil yo, anpil rejyon te mobilize pou yo te egzije depa Ariel Henry. M sonje sa. E depi nan moman sa, ansyen senatè a te toujou ap pale de revolisyon pasifik. Li sot pran lapawòl la, li fon diskou, li toujou pale de revolisyon pasifik. Men sa m pa fin ka konprann, li fè kwè ke mouvman an ap kontinye, li fè kwè ke mouvman an pa dwe kanpe. Selon mwen menm, se yon mouvman ki kanpe depi 7 fevriye. Mouvman pasifik la antouka. Depi aprè 7 fevriye, lapolis asasine plizyè ajan bsap nan Laboul. Epi tout moun te sanse rantre lakay yo. Ariel repran konfyans, Ariel tèlman pran konfyans li pati kite peyi a. Li vwayaje. E selon mwen menm, mouvman an te kanpe. Mouvman pasifik ke pèp la t ap fè a. Aprè depa Ariel, gang yo, yo pran mouvman an an chaj, yo leve kanpe, yo fè deblozay kraze brize, brile komisarya, touye moun, anpil moun pran bal. Nou konnen sa k fèt yo. Gang yo leve kanpe, yo pran mouvman an. M tande ansyen senatè a pale de revolisyon pasifik k ap kontinye. M ta renmen konnen sa gang y ap fè a, èske li enkli nan revolisyon pasifik la? Pase m on ti jan pèdi nan sa k ap fèt la. E sanble l ladann, selon sa senatè a di, paske Li presize klèman ke mouvman an sipoze kontinye. Avan 7 fevriye, te gen yon mouvman popilè ki t ap fèt, kote ke pèp te kanpe tout kote. Aprè 7 fevriye, tout moun rantre lakay yo, Ariel reprann konfyans. Resamman, lè Ariel pati, gang yo pran larelèv, yo pete lòbèy nan peyi a. Guy Philippe di mouvman toujou ap kontinye, èske se de menm mouvman sa l ap pale, sa gang yo ap fè a? Èske se de menm mouvman sa l ap pale? Paske l di mouvman toujou ap kontinye, èske sa gang yo ap fè a, non sèlman li nan revolisyon pasifik Guy Philippe ap pale a, epi tou, èske li enkli nan mouvman pèp la t ap fè a? Paske pèp la kanpe mouvman l lan lontan. Se gang yo k ap frape nan moman la. Guy Philippe di mouvman an gen tantou 3 mwa depi l lanse. Mouvman an kanpe, Guy. Byen antandi, daprè analiz pa m, sa pèp la t ap fè a kanpe. Se gang yo k ap frape kounye a. M pa konnen èske sa nèg ak zam yo ap fè a la, kriminèl yo, gang yo, teworis yo, m pa konnen sa y ap fè a la, èske li enkli nan mouvman pasifik la. Byen antandi, se daprè konpreyansyon m m ap pale la. Nou menm nou ka toujou di m kisa nou panse. Ok? Lòt bagay, Arab aprè gang yo fin kraze prizon, nèg yo pran li al avè l nan baz. Arab, nou sot tande ak ki detèminasyon, ak ki fòs, ak ki vyolans, awogans, yon bagay terib, fason Arab sot ap pale, Arab gon foug, gon detèminasyon sovaj sou li, mwen menm se konsa m rele l, pase Arab tèlman, m vrèman etone. Arab, Arab, Jean Charles Moïse konn ap pale de jiskobou, sanble mo sa, mo sa pi sanble Arab, pase Arab se yon nèg ki sou batay, li sou goumen, li pa pran nan presyon. Arab la, Arab se yon vrè konbatan, yon vrè militan. Pou n tounen kote n te ye, Arab ap pale, li denonse sa Moïse Jean Charles fè a, pase Moïse Jean Charles siyen yon akò ki gen 3 moun ladan l, nan 3 moun yo, Arab fè konnen se sèl Guy Philippe li rekonèt. E Arab, e Arab di mouvman an se mouvman nèg ak zam, se mesye viv ansanm. Donk sa m ap eseye konprann mwen menm, se kisa ki pral pase si tout fwa Ariel ta tonbe definitivman. Pase pou le moman Ariel sou balans, tanto l tonbe, tanto l pa tonbe, tanto ameriken mande l pou l ale, tanto yo rekenbe l nan pwent ke, nou vrèman pa konn sa k ap fèt. Men si tout fwa Ariel ta va tonbe ofisyèlman, tout bagay anonse, tout moun konsyan, tout moun wè klèman ke Ariel tonbe, m ta renmen konnen kisa k pral pase. Pase anpil Ayisyen antre dèyè Guy Philippe, se te pou kesyon revolisyon l t ap pale a. Anpil Ayisyen antre dèyè Guy Philippe, ekskize m, se pou kesyon ensekirite li te anbrase. Lè l rive l wè gen ensekirite Ayiti, li di non l pa posib, sa pa ka rete konsa, fòk bagay yo chanje. Ayisyen ki t ap chèche yon sovè, yo tout moun kouri dèyè Guy Philippe. Men kisa k pral pase? Kòm m wè se nèg ak zam ki lanse revolisyon sovaj, revolisyon vyolant ke Guy Philippe pa t vle fè a, pase jis kounye a l toujou ap pale de revolisyon pasifik, kisa k pral pase aprè? Arab di klèman ke mouvman se mouvman nèg ak zam, e Arab di klèman ke se Guy Philippe sèlman yo rekonèt. Kòm Arab kounye a sanse tounen pòt pawòl nèg ak zam yo, m ta renmen konnen kisa k pral pase? M ap eseye konprann. Pase Guy Philippe, moun t al dèyè l se pou l te rezoud kesyon ensekirite. Arab di se Guy Philippe li rekonèt nan moun Moïse Jean Charles pwopoze yo. Menm Arab sa a se nan men nèg ak zam li ye pou le moman. Kiyès k ap fè mouvman an se nèg ak zam. M on ti jan pa konprann sa k ap fèt la. Èske Guy Philippe gon akò avèk nèg ak zam yo? Pase Arab Arab di klèman ke se Guy Philippe li vle. Arab di mouvman k ap fèt la se mouvman nèg ak zam. M santi gon koneksyon k ap eseye fèt ant Guy Philippe e nèg ak zam yo. Paske se sa pòt pawòl yo Arab fè konnen. Nou sot tande Arab kòman l t ap pale. Donk m on ti jan konfi m ap eseye konprann la. Kisa k ap pase? Èske si Guy Philippe ta pran pouvwa li pral rezoud kesyon ensekirite? Kòm gon alyans m wè k vle fèt la ant li menm avèk nèg ak zam yo, e si tout fwa li ta va, e si tout fwa Guy pral rezoud li, kòman l pral fèt? Èske se yon negosyasyon k ap fèt avèk nèg ak zam yo? Oubyen èske se eradike y ap eradike nèg yo? Pou jan m wè gon koneksyon, gon rapwòchman k ap fèt ant Guy e nèg ak zam yo. Paske Guy Philippe se yon nèg ak zam. Jodi a l gon diskou pasifik, men tout moun konnen Guy Philippe se yon nèg ak zam. Lè l t ap fè l an 2004, se ak zam li te fè l. Kwake l pran yon lòt pòsti jodi a, men Guy Philippe rete yon nèg ak zam. Donk nan rapwòchman sa k ap fèt ant Guy Philippe e nèg ak zam yo, kisa k pral pase si Guy Philippe ta vin prezidan? Èske Guy Philippe pral padone mesye yo? Amnisti jeneral pou tout gang, tout kriminèl? M te vle gade sa avèk nou, m pa konnen kisa n panse. M espere sa m di yo fè sans pou nou. Paske mwen menm, lè m ap analize bagay yo, se sa m konprann. M wè gon rapwòchman k ap fèt ant nèg ak zam e Guy Philippe, e Arab pote pawòl nèg ak zam yo, li fè konnen se Guy Philippe yo vle yo menm. Donk, kisa k ap desine la a? Guy Philippe ki t ap pwone yon diskou sekirite, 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 èske Guy Philippe pral rejwenn nèg ak zam yo? Se yon bèl kesyon wi. Si l rejwenn nèg ak zam yo, kisa l pral fè pou l rezoud ensekirite a? Kisa l pral fè pou l rezoud ensekirite a? Waw, Ayiti, Ayiti konplike. Ayiti konplike. Antouka, m te vle pataje ti opinyon sa avè nou. Nou menm n a fè m konnen kisa nou panse. Mwen menm se sa m konprann pa rapò a sa m wè k ap desine. E n a fè m konnen kisa nou panse, oke. M ap tann, m ap tann opinyon nou, m ap tann kòmantè nou. Mèsi tout moun ki avèk nou sou chanèl la, kontinye pataje videyo yo pou nou. Mèsi anpil. A byento.